Pase YouTube, it's your girl Mika. Jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, oh, videyo jodi a se yon abo story. Abo story sa se yon story yon abòne m. Sa te rive, ok? And then m ap mande si moun nan ap gade videyo an, and then pou l pa pale kòmsi se de li sijè a ap pale, silvouplè kòkòt. M espere ke ou va konprann mwen, ok? M pa swete ke ou kòmante yon bagay pou moun panse se ou menm istwa, ok? Anvan m rantre nan videyo a, m ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa, like yon kòmantè, like, and then share li avèk zanmi w, fanmi w. And then m pa ka pa di mèsi avèk tout abòne mwen, mèsi avèk ou menm ki chwazi abòne avèk chanèl mwen. Ok guys, nou p ap pale anpil, ann nou rantre nan story an. Ok, story a ap gen 3 moun ladan, 3 moun ki se yon gason epi 2 fi, ok? M ap bay mesye a rele Jean, Jorel, Jorel. M ap bay ti sè a rele Natacha, m ap bay gran sè a rele Monica, Monica Natacha Joel, ya. Ok guys, Monica ki se gran sè a avèk Joel, yo marye. Yo marye. Yo marye kote y ap viv, ap viv isi, USA, y ap viv isi. Men, Natacha menm, li Ayiti. Men manman yo te gen yo 2 a kòm pitit fi, e then yon lòt pitit gason yo te gen a manman yo, men ki pa t menm papa avè yo. Monica menm te vin isi, li vin isi li marye avèk Joel, men li pa t gen papye, ok, li pa t gen papye, li pa gen papye, epi Natacha menm Ayiti toujou. Men, anpil tan pase, anpil ane pase, sè a deside pou l antre l isi. Men sè a deside l antre l isi, se yon viza sè a ta fè l jwenn. Sè a ta fè l jwenn viza, e lè l vin isi, li te ka jwenn kèk moun, li tou marye isi, bagay sa yo. Jiskaske, ou konnen, pou l jwenn lavi pa l. Ok, sa te rive vre an 2016, yeah, je crois, yeah. An 2016, an 2017, an 2017, li antre isi vre. Li antre isi de, konbyen, ya, m ap gade nan telefòn mwen koz istwa vrèman long, m te try pou m te rezime li nan tèt mwen, mwen pa kapab vre, paske m pa ka sonje tout ane ya. Li di m yo. Ya, li te vin isi, 22 jen 2017. 22 jen 2017, li vin isi. Li vin isi, yo kòmanse ap viv nan kay la, l ap viv nan kay la avèk sè l, li vini isi vrèman. Men li vin isi, li di kwa ke li p ap tounen Ayiti ankò, li te vin isi vre, li pa tounen Ayiti, li te jis pran bagaj jan nou konn di a, jis ret la jiskaske li jwenn yon moun vrèman. Sa te vin rive, li te kòmanse ap byen viv avèk sè a nan kay la, achte telefòn pou li, fè l fè de twa jou lekòl, bagay sa yo. Men, sè a vin malad. Sè a vin rive, fen 2000, non, kòmansman 2018, fevriye, 12 fevriye 2018, sè a vin gen yon maladi. Sè a vin gen yon maladi, yon maladi ki vrèman terib, yon maladi ke li menm li di li menm li pa ka eksplike m ki maladi li ye, ke mwen m pa ka eksplike nou tou. Ok, li vin gen yon maladi ke menm sèks, doktè di ke li pa ka pede fè. Koz li vin malad nan anba vant li, so yo di pou l pa pede fè sa. Men defwa l fè l, defwa l pa fè l, gon lè l rete menm li vin pa fè l. Men li toujou ap viv nan kay la, ap pran swen sè l la, byen pran swen, ap pran swen sè l la, mari la, mari sè a toujou al travay, men li menm li potko al travay. Ou konnen isi, depi ou pa gen papye, si ou pa gen yon kote ki pa, ki pou konsa, li difisil pou travay. Li di li menm li poko ka travay. Gon bon lè frè a chwazi l di, bòfrè l la chwazi di l konsa, sa l panse si yo ta toufe l. Li di l mande bòfrè a, frè m, sa w ap di la, kòman nou ka toufe l la? Frè a di, ou pale kreyòl, ou se gran timoun, ou gen 26 an, mwen di w, èske w panse nou te, èske w pa panse nou te ka toufe l? Pandan sè w la malad la. Wè. Li di, ok, ou pa bezwen di ankò, m ap pale avèk sè w sou sa. Men, lè l di l ap pale avèk sè l sou sa, li di, enben ok, pale avèk sè m. Kòm mwen m pa konprann sa w ap di. Men nan li menm li pa t janm panse yon bagay te ka rive pou Joel ta rive di l yon bagay konsa. Ok, li pa t janm panse si Joel te ka rive di l yon bagay konsa. E, fevriye, mas, avril, me, an jwen, Joel deklare sè l la, li di sè l la konsa, Si toutfwa li menm li pa ka ba l, fòk li degaje l pou l fè swa sè l la oubyen l chwazi yon fanmi l oubyen l chwazi yon zanmi l pou l fè avè l. Koz l al travay di, koz l ap peye bil nan kay, li menm se yon gason l ye tou. Sè a di, m pa konprann kisa w ap di la a. Monica se yon timoun, Natacha se yon timoun li ye, Natacha se yon timoun li ye, sa w ap di la a. E Natacha kite mari l Ayiti, mennaj li Ayiti. Mennaj li t ba l manje, mennaj la t peye bil pou li, m pa janm konprann sa w ap di a. Ou wè sa k pase, si toutfwa ou pa chwazi fè bagay la an fanmi la a, men lajè sè w la, men lajè dèyè sè w la, si w pa chwazi fè l an fanmi la a, Sè w la ap oblije deyò. Ni ou menm ni sè w la ap oblije deyò. Bon, m malad. Mwen malad. Doktè voye m kouche, m pa ka fè anyen, w ap mete m deyò, kote m prale? Li di, ok, wè, dènye mwa jiyè a m ba nou. Si nou pa reflechi sou sa, nou tou de ap deyò. E nou tou de san papye, imigrasyon deyò, y ap voye nou tou de Ayiti. N ap depòte, nou pral manje mizè Ayiti. Kisa w t ap fè ou menm? Lage yon kòmantè pou di m kisa ou t ap di nan sa. Èske w t ap chwazi sè w la fè l oubyen w t ap chwazi deyò Ayiti? W ap fè m konnen. Men li di m ke sè l la te di, kisa w panse ou menm, Natacha? Èske si m di w al fè tèl bagay avèk Joël, èske w prale? Li di, sè m, mari w, ebyen Joël te ka papa m, li te ka gran frè m, pou m al fè sa avè l? Li di, anben nou pa gen chwa, m pa gen kote pou m ale, m pa gen zanmi, m pa gen fanmi. Se li ki te tout mwen, se sa l chwazi di. Pou nou ka fè de twa jou la, ou pa nan travay, mwen pa nan travay, men telefòn ou koupe depi avanyè, si pa t gen wifi nan kay la, ou pa t ap sèvi, li chwazi pa peye l pou ou. Kisa w t ap fè? Ou t ap reziye w? Mwen, m pa t ap reziye m non. M pa t ap reziye m, seriously, m pa t ap reziye m. Kèlkeswa jan l t ap di m bagay la, mwen pa t ap reziye m, guys. Pou wè mari w chwazi di pou l kouche ti sè w, poukisa pou nou ka gen dòmi. Pou nou ka dòmi nan kay la, and then mari w li ankò, ou marye avè l, gen moun ki pa gen kè, gen gason ki pa gen kè. Ok. Epi, li pale avèk sè l la. Sè l la di, ebyen, m dakò, depi w vle. M di, ou dakò? Li di, ya. Mwen di, mwen dakò. Li dakò. Nan yon jou swa, mesye a sot benyen vre, paske sè l la di, ok, m pale avèk Natacha, li aksepte, ou mèt ale. Guys, yo, depi le menm sware, depi menm jou a, depi yon semèn apre, li te di 3 jou oubyen yon semèn apre, li ap fè de seri sentòm ke moun ki ansent. So, sè l la di, anben, m ap ba w kòb sa a, al achte yon pregnancy test pou wè si w ansent. Men li gade vre. So, li di m nan 2 mwa, ya, 2 mwa. Nan 2 mwa, li pa wè règ li, li di, ok, sè l la ba l kòb, al achte li ansent. Kisa w panse Joël t ap fè? Yon lajwa ki t ap kontan nan kè l ke l pral gen yon pitit, oubyen li pa t ap gen lajwa? Li di w konn sa k pase, m pa t bezwen pitit. Swa w okipe pitit ou a, oubyen ou chèche papa l. M pa papa l. M pa papa l. Mwen pa papa l. So, bagay la tris, an menm tan li fè ri, li tris, li fè ri. Kòmsi pou wè ou menm antanke yon jèn fi pou ta nan sitiyasyon sa. Epi li di ke li p ap chwazi okipe pitit lan. Lè sè a di, poukisa w fè sa Joël? Mwen di w fè tèl bagay avè l, e tèl pa sòti, tèl pa gen moun. Ou di pitit pa pou, kòman l pa pou epi ou kouche avè l? Li di konsa k pase, se wè nou te wè nou nan kay la, nou twò byen, nou twò byen. Ki fè l al pran pitit anba vagabon, li vini ban m okipe l. Li vini nan ti bout kay mwen an. Li di yo, mete yo deyò. What? Li di yo, mete yo deyò. Mete yo deyò. Mete yo deyò. Mete yo deyò. So, istwa vrèman fè tris, li vrèman fè tris. Lè m ap, tout lè m ap li istwa, je m ap koule dlo. So, guys, sorry. Paske li vrèman fè tris, epi pou wè tankou w ap fè yon bagay tankou pou te ka gen yon ti demen miyò, epi Se konsa pou lavi a ye pou ou. Lè ou sot Ayiti byen pwòp, ou vin isi pou lavi miyò, epi se konsa pou lavi ou pase. Ok guys, li pa t ban mwen istwa te pi long ke sa, li di m konsa ke mwen mèt lage videyo a, si toutfwa nou dakò, si toutfwa nou chwazi konnen rès istwa ki sa te pase, moun sa yo, kisa lavi l te vin devni, kisa lavi sè l la te vin devni, kisa lavi Jorèl la te vin devni, pa bliye lage yon kòmantè pou nou di ke nou bezwen swit story sa. Ok guys, ke mwen pa ka fè l pi long koz mwen tèlman fè mal, koz bagay la tankou se mwen sa rive. Ok, mwen te gen story a 2 semèn de sela, mwen pa janm gen kouraj pou m te fè l, jodi a mwen chwazi fè l. Ok guys, mwen espere ke nou te enjoy li. Pandan n ap enjoy li a, fè anpil pridans avèk moun n ap viv nan kay. Defwa gen moun nou menm tou, nou ka gen yon mari nan kay nou pa konn kè l. Gen moun nan ki pa gen bon kè. Gen moun nan se po mouton anndan lyon. Ok? Mande Bondye pou li ouvè je nou lè n ap pran yon moun nan yon relasyon ki ka sipòte nou, ki ka sipòte fanmi nou. Paske si nou avèk yon moun li pa ka sipòte fanmi nou, nou pa bezwen avè l. Nou pa bezwen avè l. Ou konprann? Sa vle di ou menm tou jan ou pral sipòte fanmi pa l, li sipoze sipòte fanmi pa w tou. Si fanmi w gen yon pwoblèm, se li menm ki gen pwoblèm nan. Ok, se la m ap mete fen avèk ti story sa, m te swete ke ou te enjoy li, ok. Kòmante pou di m èske ou vle pati 2 a nan istwa sa. Ok, mèsi paske te bay sa ki te pi enpòtan nan vi w la, ki se tan w pou gade ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt ti videyo. Don't forget to subscribe, share, like, and then comment pou di m kisa w panse. Bye, m renmen nou.